Ban m di w ti bonòm, manman w te mèt kanpe la. Jan w di m nan wi, pou m pran nèg la pou m pase l ba ou. Antouka. Ti gason! Wi papa. Fout vole wi ti gason! Men papa vole. Dat sa map rele w la, kote w te ye la? Ou kite m ba w de rèl ou pa janm reponn. Wi madanm, m te dèyè a jis m tap regle yon bagay dèyè a, m te tande w tap rele. Sa misye ap fè m la? Misye fè m kanpe la epi tou l pa janm parèt, poukisa l pran m la? Misye konnen m pa konn nan kaka, ban m rele l, rele paske m. Wè la, fò m sòti a yon ti bo mouye kanmenm. Kote m, y ap fanm nan isi. Y ap tout koutize monchè jodi a. Je vais bien maman, je vais bien et pour toi maman. Hey! Oui, oui. La kwè wi. Ay non non ase mwen ta vre. Cheri pou yo fè ap vin ale a lajan kenbe anba menl kiks. Epi avrèl bonm tòko li te twò. On lè tout moun ap konnen ke moun te la avan lajan e ke se moun ki fè lajan e pa lenvès e ke lajan pi enpòtan ke moun. Jou pa m nan gen pou l rive. Pitit la pa renmen sa m gen zen pou ou wi. Monchè, ban m ti kalm, ban m ti zen, pitit. Aprè m kontre avèk yon atis. Eh, ou te renmen l? Oh, pitit, nèg sa tèlman gen popilarite. Bon, nèg sa genlè pral fè m atis. Li ka fè vye moun fou non, okontrè yo pale, w ap di ou renmen yo bagay. A pitit, kounye a sou sa w ap pale la, bay moun fou, wè m sanble moun ki ka kanpe nan pale a moun fou. On nèg byen fre, byen kanpe, nèg la gon ti djakèt sou li bagay byen fre, epi pil tenis li nan pye l, gita l bò kote l. Nèg la gen kòb wi. Oh, se pa bezwen nou mèt pase men mwen, paske konnen depi se yon ti diri 100 pay, ou konnen kijan l ye, depi e bèl ti gason gen kòb vil vre, ou konprann. Ou pa ka zanmi m non, ou pa ka zanmi m. Paske m pa ka annik ap esplike w m gon ti diri 100 pay, ou pa konn jan m gentan renmen nèg la kounye a w gentan di m pou m pa sou li. Ma chérie, a chérie, ou pa t di m anyen, ou pa t di m se mennaj ou te ye, ou di m rankontre yon moun, men ou konnen. Nèg yo panse e jèn jan yo ye, si sa w panse, si w fin fè yon ti kou, aprè sa ban m fè yon ti kou, bon pase m nimewo a. Sa pa. Jan w di m nan wi, pou m pran nèg la pou m pase l ba ou. Antoulèka manman m p ap kapab paske nèg sa jan m wè l byen kanpe a m renmen l, m p ap kapab ba ou l ni m p ap ka ba w nimewo l. Antouka m p ap twò rete non paske m prale. Aprè sa pou m wè ki kote m ap wè w ankò la. Ma chérie, m pa konnen non. Desann, n a rankontre ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, n ap wè. Ou konnen sista. Kote m, y ap fanm nan isi. Lè m ap tout koutize monchè jodi a monchè. Jan m bezwen wè fanm sa, jan m bezwen pale a fanm sa. Tout koutize monchè jodi a la. Demwazèl, a fanm ap pale wi cheri. Cheri. Gad sa manzè fè m non. On fanm panse m pa bon sou li menm shit. Antouka ok tande. Pa gen pwoblèm. Pitit ou konnen m te tèlman anvi wè w. Ou pa pran m chita? Sa k regle w menm madanm? Kijan w ap jere pitit kouman nan kay a nèg ou pitit? Kounye a e bèl bagay n ap byen pase. Pa vin di m ke nèg la pa byen jere w non. Si yon moun bon nan lari, li Leve tou, Bruna pa bezwen kare ou bèl. W ap byen pase la manman. Ou bèl pitit. Ou pa t bèl lè w te nan lari konsa. E pa mal m ap pale w non. M konnen m kare mwen. Kijan w ye madanm? Ban m zen. Ou konnen m renmen zen. Ann pale. Pitit jan w wè a pitit, mesye a li mete nèg la chita tousèl. Mete nèg la chita pitit. Wè wè m se mwen pou kite nèg sa cheri, nèg sa pa fouti ka kite m cheri. Se mwen pou kite l toutotan m pa vle bay vag, li pa ka ale cheri. E sa m konnen pitit, m konnen w pa t ap pèdi batay sa. Epitou, w ap prezante m wi. Ki kote l menm? M gen pou l al travay, sa k pase menm? Jodi a gwo dimanch, pa di m l al travay li kite w nan kay la pou kò w non. Kite m nan kay menm sè m, nèg sa pa vle kite m nan kay menm pou yon segond non. Hey! Pou nèg la deplase fò m la pitit. Men, w alèz tou sè m. M konnen w konn kiyès li ye. Pitit. W al griyen dan sou mwen, w alèz tou pitit. Men, nèg li genyen. Cheri, m p ap kite nèg sa non. M pral bat syèl m wè si m ka jwenn ti tèt viza a pou m ale an Afrik aprè sa cheri. Ay ti gason, e a mwen m pa ka rive nan bitasyon m ti gason. Papa w ap rive, w ap, papa w ap rive, w ap rive papa, w ap rive papa. M pa ka rive nan bitasyon non ti gason, m bezwen balèn wi ti gason. M konnen w bezwen balèn papa. Papa, ou wè pandan chwal la moute w la, m gon bagay bon ki vrèman eksplisif pou m eksplike w. Pase la papa tande byen, pandan w wè chwal la moute w la papa, monchè m gon nèg ki e bon. Ki di monchè l bezwen yon bon gangan bon ki e bon ki pou fè yon bagay pou li. Bon monchè tan done mwen menm monchè m gentan konnen ou menm bon kisa w fè bon bon nan lakou a la. Paske ou menm monchè m konnen monchè w konn voye trete moun bon menm bon menm lòt bò dlo. Misye di monchè l bezwen yon bon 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 grenn gangan. Men monchè tan done monchè m konn se nèg pa m monchè w ye. Monchè m pa ka trayi lakay m bon monchè m pa ka trayi rasin mapou a. Konn se la menm bon map bon map mennen misye pou ou la papa. Ti gason. Wi papa. Ti gason. Mwen kontan ou vin di m sa la ti gason. Wi papa. Èske ou pa di misye kisa m fè? M di misye bon pou ou lache tout tout bagay. Paske m gentan drese yon lis ba li papa. Paske mwen menm monchè m gentan konnen bon konn se pa nou ki fè travay. Men bon konn se ginen yo. Bon konn se lwa mwen achte yo ki fè travay papa. Paske m gentan pale a misye deja la papa. Ba l tout bagay ti gason. Ba l tout bagay nèt papa. Ti gason nou pa jwe isi non ti gason. Ah monchè m konn sa wi papa m gentan konn sa pa bon pa bon paske mwen konn se dyab yo ki fè travay men monchè bon konn se pa nou konnen paske konn se pechè de la tè nou ye nou menm paske nou pa fè travay pou moun. Men papa monchè m te gentan di misye ki kote lap jwenn nou bon monchè m pral antre monchè anndan badja bon pou nou al tann misye papa. Pa mennen misye lakay la men gason. Map fè sa rapid papa. Pa misye adrès lakay la ti gason ou konnen dyab la deja li menm li pa ka ret nan lari nou te nan lari deja. Ti gason ou kou de wout sa ti gason ou pa konn kisa ki fè dyab la moute sou nou. Ha papa m konn sa m konn sa papa. Nan wout la nou wè ti tè ki pase la wi ti gason se ti gason ou wè ti tè ki pase la wi ti gason ki fè lwa moute konsa ti gason. Ale wi ti gason ale ti gason. Se sa sa depi wè moute nan lage m jis dè kay la la mesye. Oh. Kote fè ti tè a k ta pran la? Gason lakou. Oh oh. Koze mesye. Ebyen rele l non pitit pou mwen nèg yo rele l. M pral rele l. Baby! Babe! Wi gogo. Gogo nana. Hey Jezi. Oh! Hey! C'est fini pour nous aujourd'hui. Hey, kòman w pa bèl konsa? Hey Jezi. Oh! Salut bébé. Wouch! Bon, ban mwen yon bisou. Aïe, tonnerre du diable, c'est quand que je t'aime. Hey. Oh! Je vais s'asseoir. Oh Jésus. Oh, salut. Salut. Eh. Chéri, ou sonje ti zanmi m nan m t ap pale w la? Ah, non, je n'oublierai pas ça. Sa ki te sa ki lekòl menm kote ansanm avè m nan wi. Se kondisip mwen an wi. Ah, c'est elle. Oui. Hey Jésus. En passant, je vais te présenter avec ton ami. Oui. Et comment va? Moi, c'est Jean-Baptiste Africain. Et Nini. Et toi? Moi, c'est Didine. Ok, kijan w ye menm, kijan w ap bouje ak zanmi m nan, m konnen se yon bon kòlèg li ye, kòlèg de klas, ou konprann, m ta renmen ke si w avè l, paske w konnen ou fè yon bann kou li vre, ou leve l, ou mete l nan kay, m sa menm m rekonesan de sa, men èske w ap byen jere zanmi m nan, èske tout bagay ap pase byen nan fwaye nou? Ou konprann, menm si nou poko marye, men sa pa vle di ke m pa vle gen ratman kòmsi pou ta fè ti bagay deyò ke li ka ap brize kè l, sitou m santi zanmi m nan renmen w. M ta swete w renmen l jan l renmen w lan. Je sais très bien. Mwen jan bagay fèt. Madam, eskize m wi, manje a pare wi. Ah, ok, ou mèt pote l pou nou. Oui, maman, tu peux t'en va chercher la nourriture. Oui, mwen jan bagay fèt. Oui. J'ai une façon d'accueillir pour les gens. Si les gens deviennent de bien, je peux t'accueillir très bien. Si les gens deviennent de mal, de parler très mal, je peux t'accueillir très mal. Oui, je vais faire sauter si vous pénétrez dans ma maison. Hey, mi. Hey, oh Seigneur Jésus. Fèmen zye nou pou nou priye. Oui, si vous voulez. Ok, oui, le Dieu fèmen zye nou. Seigneur Jésus. Mwen di w mèsi pou manje sa ou fè manje a. C'est comme ça. E mwen di w mèsi ankò paske ou ba nou sante, Senyè. Tanpri, Senyè. Manje a. Waw! Cheri? Sa w fè la? Hey, Jésus. Ah. Ah. Comme Jésus a dit, quand tu dois aller prier, on doit aller prier et veiller. Prier et veiller. Ah, c'est toi qui fais ça. Prier et veiller. Non, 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 non. Je dois prier avec moi. Mon mari aussi doit prier. Oh, chéri, C'est comme ça. Chéri, m pa renmen sa, m pa renmen sa ditou. Pandan zanmi m nan la ou fè m sa, m pa renmen sa ditou. Men cheri, nou konn manje sou tab deja, ou pa konn fè m sa. Eh, non, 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 attends, attends. Tu n'as pas besoin de me juger là. Tu n'as pas besoin de me juger. C'est tout comme ça. Tu ne connais pas comment la nation de l'Afrique doit te manger. C'est tout comme ça, la nation de l'Afrique dîner à la table. Non, non, ça ce n'est pas rien. C'est des choses. C'est des choses. On va les manger. An, se vre, se pou nan peyi sa w ap envite m ale a? Nan peyi sa? C'est bon, c'est bon. Oh, c'est bon. L'amour très bon. C'est plus bon que toi, non. Jésus, c'est bon. M pa renmen sa ditou. M pa renmen sa menm. M pa renmen sa menm. Otan, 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 les amoureux, ok? Ok. Si mwen vin lakay nou, m son envite, m pa kwè nou te ka aji konsa. Ok, ok, ok. Oui, oui, mangez plutôt. Au lieu de parler. Eh, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Eh, Jésus. Non, c'est super. C'est super manger. Hein, c'est bon aussi. Ok. Nana, tu n'as jamais fait un outil comme ça. Non. Ok. C'est bon. Je vais la couper maintenant. Eh, Jésus. Ou konnen se konsa, ok. M pa mache ankò, ok? M te gentan plen paske pou m pa fè non. Ah, ou fè m wont, cheri. Poukisa w fè sa? Eh, arrête, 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 Nana, non, non. Tu n'as pas besoin de forcer. Cheri, non. Si elle a mangé déjà, on doit ne pas de forcer Nana à manger, non. Cheri, non, se pa. Eh, le petit doigt n'a pas mangé. Ok, ok, ok. Le cerveau n'a pas mangé, on n'a pas mangé là. Eh, eh. Sista, konprann, m te vrèman kontan avè w. Ok. N ap ale. Au revoir. Jésus avec accompagnez-moi. Que Dieu vous bénisse. Eh, Jésus.